fè envansyon avèk vant mwen? Oh, apa l manje tout manje a? Jan l t ap maskilen machwè l la, e pou pa t vale l. Vale tout. Bon, e mwen ki fè manje a pou pa manje l. On sèl siye la m fini. Pa mesye a jete manje a. Apa m panse mesye a jete manje a wi. Menm fouchèt la wi mesye a jete. Sa m do bliye fè la? Ki erè? Non e pa dlo non manje a manke m met tout bagay nan manje a wi. Bon ti mawozo sa yo Jezi kote m pap jwenn yo ankò non. Nèg la ap kite m bon fwa sa lap resi. Lady R. Rrr Lady R e li m pral rele e li kap banm solisyon paske sinon map pèdi nèg la. Panse mwen nèg ap rele m. Ma chérie comment vas-tu? Lady R, Lady R, Lady R, map m pèdi nèg mwen pitit. Sa w di m la a? Hey, banm zen pitit, banm zen. Non pa bezwen zen paske se yon manje m fè pou li l jete m. Ata fouchèt la mesye a jete. Kisa w te met nan manje a? Dlo m mete kisa pou m te met ankò? Maya chérie, fò w mete epis nan manje a pou manje a gen gou pa ka mete dlo sèlman kote w konn tande yon bagay konsa. M ap pale w de men menm ki pèdi nèg mwen ou menm ou nan epis. Se nèg la wi m di w m ap pèdi. Gade, gon epis ki nan lari a la ki rele epis Fritay Factory. Bon bagay, gade piti ou mete nan manje jiske se lòt nivo koupe dwèt. Wè, m ap voye link lan ba ou la kounye an la, w ap ka rele ou eseye li epi y ap voye l ba ou gratis ti cheri, w ap just peye shipping, express shipping demen maten w ap jwenn li. So, m ka jwenn 2 la express shipping? M ap voye l pou ou kounye an, pa enkyete w pitit. Oh! Oh! Wi, paske m bezwen yo demen. Kounye an m ap voye l pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ale, Bondye beni w. Pou di epis sa ka fè m sove nèg la vre?